An ou fè se la ou vin mennen m vin pale a? Se paske m wè la k fè pi kalm, ou pa konprann, bèl ti van, so m oblije vin mennen w la, se kach nen. So, sa ou kanpe twò lwen m. M oblije kanpe lwen paske m pa w ap di m anyen k serye. Pale. So, ou konnen ane a, ou pral nan egzamen filo, pa vre? So, m te vle fè w yon kado. Men kado a m ap fè w la a kondisyon, depi w pa pase m p ap ba w. Depi w pase m ap ba w. Anben m deja jwenn kado sa pou jan m byen prepare, m etidye, m travay, m fè tout bagay. Ou fè tout bagay, ou kwè w ap pase w ap jwenn kado a? Pa gen pou pase mwen non. Depi m konnen m tou piti epi tou m ap grandi m konnen m lekòl, m pa janm pa pase non mwen menm. Ok cheri. So, kado a m ap tou di w li. M ap fè w kado yon iPhone 11 depi w pase. E vre? M ap fè w kado yon iPhone 11. Tande? Ebyen ok, m ap tann li. Dakò cheri. M pwomèt ou sa. Ebyen, m pral vini, m p ap ka rete non. Ou sot fè m fè anpil mache la, bon ti flannen. M pral vini, m p ap ka rete non. Fò m ale. Ou konnen n ap sot travay bonè jodi a. Jodi a e fèt. Men kilè n ap wè la ankò? Nan semèn nan. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri. Men m ale wi. Dakò. Dakò cheri. Shit, bon sak pranm la mesye? M pa sot fimen bòz, m pa sot bwè kleren poum di fanm nan map fèl kado yon iPhone 11. Pandan se tan mwen menm a Samsung map sèvi. Jezi de Nazarèt, mèt latè, papa anlè a ki gen tout pouvwa. Fè l al pran poul nan egzamen an non, ya chire fèy ki nan men l nan.